ye a, y ap fin kraze. Kòman w ye la a? Oh, ki bò? Kado m pa wè m pase kote w pou ban m yon bagay nan jaden an. M grangou. M pa wè kado vre menm, yon grangou. Yon fre lè w grangou. Oh, m ka bouke fre m grangou. Pa gen pwoblèm non, depi w ban m yon bagay. Kisa m ba w la? Ah, ou deja konnen, ou deja konnen bagay yo kouman yo ye. Menm ke m granmoun men, ou deja konn bagay yo, lè ou ban m yon bagay la, m ap ba w bannann wi. Enben ok. Ou asèpte? Wi, m dakò men kenbe sa sekrè. Senpman. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men m renmen batchat wi. Ah, ok, m dakò, m renmen l tou. Enben pa gen pwoblèm, kote w ap fè l la? M pa konn kote w ap pran l non. Non, pa gen pwoblèm. Enben ann ale. Enben ok, ann ale. Men pa gen pwoblèm. Mezanmi, men oblije wi paske se konsa. Nan fèy la. Kijan kote la pou m fè? Kanpe la, kanpe la, nou pa nan tout bagay sa yo. On ti bagay w ap ban m la. Met vye baton an la. Ban m mete. E ki bò? La menm, la menm, mwen kanpe la. Kòman n ap fè la? Atè a? Non, sa vle di bon. Met ban m batat la. Ah. Wi. Mezanmi. Fè vit non. Mwen fè. Tout baton m ye la. Sa w gen la? Pi gwo ti blan sa non? Non, li pa konn bagay konsa. Bon, m pa wè nan jaden an menm, li pa vini. E nan ki w ap met bannann nan menm? M gon sachè nan. Enben, ranje rad w non, ranje rad w. Bon, ou fini wi la. Mezanmi, ala bagay dous. Ti blan jòn wi la. Ann ale non. Ti blan jòn, wa papa kenbe sa sekrè. Ati, kenpòt lè w bezwen bannann. M peye bandi tiye. Kenpòt lè w bezwen bannann. Paske bagay sa twò dous. M bezwen nèg ban m bannann nan non. Men pran foun nan ann ale. Men kò pa gen bannann nan non. Oh, ou pa wè yo? Mwen ti bannann la. Mete sa nan founo. Mete nan founo. Sa fre. Oh! Ti bannann sa. Sèl ti blan ap manje. Enben, lè w bezwen ankò a vini, men w konn kondisyon an. Pa gen pwoblèm. Ok papa. Ou jwenn bon zanman ti blan pou ban m on ti bannann. Se bezwen bezwen pou m bagay pou m bagay ansanm avèk. Enben ti blan li menm, li p ap travay non. Li p ap travay, se pa koulè bannann sa. Bon zanman li ye. Nan bagay sa pa gen bannann. Senpleman granmoun, granmoun. Jan m wè bagay sa dous la. Kilè w Kenbe sa an sekrè. Enben m ale wi. Enben ok, pase dèyè, pase dèyè, pa kite yo wè w non. Ok, enben senpleman granmoun sonje kondisyon an ansanm avè m. Veye bouch ou. Pa gen pwoblèm. M deja wè pou granmoun deja. Kenpòt lè, mesye. Kenpòt lè w bezwen bannann tcheke m. Ale. Alon bagay dous. Ti fanm nan dous epi gou epi. Se kilè y ap tounen ankò menm? Se lè sa, bagay sa bon, li bon. Se bannann sa menm mesye, bannann nan. Hey! Mezanmi, gete rejim bannann, gete yo, gete yo, gete yo. Atche! Se pa m pa di mwen sa. Jèn ti blan fè fanm sa konfyans mesye. Alò, pale ti blan pou mwen. Ok. E ti gason sa ki wè m nan? Mwen konn konn wè nan baz la nèt mwen la. Mwen pa ko wè l. Non, non, pa enkyete w, mèt li chita sou kabann nan. M pa vle pou si m pa tou l fache non. Non, l p ap fache, w mèt alèz, se mwen ki di w chita. E kòman w ye menm, ou anfòm? Mwen anfòm wi. E kòman w ap bouje, kòman M trè byen, m trè byen, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. E ki van k voye w isit? Pou dat m pa pran nouvèl ou. Bon, labank lan m soti, pandan m sot labank lan, bon, m di kite m pase la paske m pa t gentan al nan jaden avèk pè a maten an. Kounye a la, m di kite m pase la pou m vin di w sa pou w di sa pou mwen, di m t al labank lan, m pa te la. An, se sa k ta pou mennen w la vre? Ah, ou konnen. Se bagay konsa vre wi. M pa tande w ap fè jènjan wè w la vre w ap fè bo ti gason. M la kote sa? Anyen menm wi. Ala pitit se Bondye k voye w la wi. Pase m gon pwoblèm la. M pa wè lòt moun m ta va esplike l se ou menm pou m ta va di sa. M pa konnen kòman w ap ka ede m. Kòm m pa konn sa l ye, m ap tande w. Se pa yon gwo pwoblèm non, jis pwoblèm ti lajan m gen. Kèk aktivite ke m bezwen regle, m pa gen kòb nan men m. M pa konnen kijan w ap ka jere m. Bon, m te ka jere w wi, men nan moman yo la bagay yo trè di. Ah, kòman trè di a? Bon, w sot touche yon kòb pou pè a. Ou ka jis bay pè a yon pawòl, bagay sa a. Wi, verite, men li pa pou mwen. Ah, ou ka bay pè a yon pawòl. Ou ka jis bay pè a yon pawòl kenbe. Non, m p ap kapab. Kòt sa w pa ka fè a? Ha, yon ti choz ou ka fè. M p ap kapab, m p ap kapab. M p ap kapab, m p ap kapab. Sa vle di ke, ebyen, ou pa zanmi m vre si w di. E kisa w gen w ap panse konsa? M twouve w lwen. Ah, m pa gen anyen non. Sinon, m wè w bèl, w ap fè bèl moun. Ou bèl anpil wi. Mèsi. Ou bèl anpil. Ok. Cheri, si pè a te pati, sa w t ap fè la? Ah, li p ap vini lè konsa. Lè sa twò bonè pou l vini. Li pa konn vini bonè konsa. Ok, ok. Fini. Ebyen, ok. Ay, m ale wi. Ebyen, ok. E telefòn ou pa pral kite l? Oh, mèsi. Mèsi. Rete w byen. Dakò. Fèmen pòt la pou mwen, tande. Ah, ok, dakò. Mare kabrit la, la, la m mare kabrit la, mesye. La m mare kabrit la, m pa konn kijan kabrit la fè lage. Kote kabrit la fè la? E la m mare kabrit la, men yon bout kòd la. E la m mare kabrit la, m pa konn kote kabrit la soti la. E, e pa madanm a ti blan k ap soti la, madanm a Jan k ap soti la. E, e pa ti blan sa. Ti blan menm. Ah, m pap ka kenbe sa pou kò m non. Fè m chache wè Jameson m lage sa nan baz la. Pase bay sa twòp. Fè m chache wè ti nèg lavil la. Fè m bay la gaye tout lavil la nèt. Tout lavil la konnen. Ti nèg nan site a. Pase bay sa m pa ka kenbe menm pou kò m. Syè! Mesye, m pap ka kenbe sa pou kò m. Pito m ale lakay la, may ti nèg yo sa, nèg baz yo sa. Demen maten m ap vin chache kabrit la. Paske m pa ka kenbe sa ankò, fò m ay di nèg yo sa. la? Monchè, de kabrit sot chanje lòt bò a la. Ah, ni mwen tou m gen yon yè bon kabrit mare anlè a la m ap chache l, m pa wè l men. Se vre nèg. Wi. Konsa mwen nèg depi yè nèg m gon kabrit m ap chache la, m pa wè l men, m pa wè l. M ap chache kabrit la, m pa wè l. Men kote w ta prale la wi nèg, m ta pral kote w la. Anben di m sa k gen non. Ah, bon nouvèl m di w men. Anben ban m nouvèl non. Gade yon nèg mesye. Nouvèl la. Ban m nouvèl non monchè. Pandan m ap chache kabrit la, m ap chache m pa wè l. Kounya la, pandan m ap chache kabrit la, m ap chache, m ap chache, m ap chache, m pa wè l. Epi, lè m vin fikse je m, ki moun m wè k ap soti anndan chanm nan? Di non. Vwala, di m kiyès. Di m kiyès. Ti blan k ap soti nan chanm granmoun nan. Se pa vre. Tout bon. Yo konsa tou menm. Sezi wi menn. Konsa tou menm talè a nèg. Pandan mwen chanje kabrit nou y ap pase bò jaden an. M wè madanm a ti blan nèg, m wè madanm a ti blan ak granmoun nan nèg l ap swiv anndan an. Ou wè ki granmoun? M wè ki granmoun, e pa granmoun nan ki ret anwo a? Vye vye granmoun nan monchè. Ou pa sonje non nèg. Ah, m wè ki granmoun, m wè ki granmoun w ap di m la. Pè, e pa pè o, o, o. Pè Obigo, Obigo. Pè Obigo. Ah, sa m wè sa, m wè sa, m wè sa. Yo, fò nou chache wè ti pou nou lage sa nan baz li menm. Tout bon, paske bagay sa pa ka kenbe ankò, fò nou lage sa nan baz. Ah monchè, bagay fò nou lage sa nan baz, monchè, fò nou chache wè Djibi menm. Yo, e pa Djibi k ap soti anba a la. Kote misye? Men misye k ap vin anba a la. Ah, ok. Fò nou lage, nou pa ka kenbe sa non, nèg, fò nou di Djibi sa. Wi monchè, fò. Yo, Djibi nèg la kòm ta prale la wi menn. Ou poze nèg la kòm ta prale la wi menn. Ta prale la menn, paske gen nouvèl pou ou wi menn. Gen nouvèl, nouvèl. Nou pale nèg. Lage nou lage baz nou. Bon, m pa lage baz. Ah, ou lage baz monchè. Apèn m ta pral tcheke nou. Lage nan baz, lage nan baz. Nan baz nou ale wi nèg, Eben, ale. Apèn m ta pral lakay mwen la, m soti la, la, la. Lage nan baz nou, nan ale. Eben, se sa ye wi. Sa gen la G. Sa cho men, sa cho. Poze, m pa tande w menm non. Ah, m la, m anfòm men. Ah, monchè, yeah, yeah. Yes, m anfòm. E kòman yo ye? Monchè, tout bagay tèt M pa tande w menm papa, nou vin nan baz jodi a nou gen koze pou n pale wi men. Ebyen, m ap tann nou, ban nou. Yo, ou sonje sa nou t ap di w la menn? Yeah. Lè nou te rankontre anba a nèg. Yeah. Yo, pase gen nouvèl nèg, pase lòtrejou menn, m ap chache yon kabrit demare anlè a. Lè m voye je m, m ap chache kabrit la, m pa wè l. Kounye a lè m voye je m, kiyès m wè k ap soti anndan chanm a granmoun nan? Ti blan k ap soti anndan chanm a granmoun nan. Tèlman sezi, m pa panse yon bagay konsa ta fèt. Sa w di la nèg? Tout bon. E mwen tou nèg, avan nèg pandan m chanje de twa kabrit la nèg. E m ap pase bò jaden menn, m wè se madanm a ti blan menn k ap swiv ak ti granmoun nan nèg, ti granmoun anba a. Wè mwen, mwen ti granmoun, pè Ovigo. Ya, ti granmoun sa nèg m wè l ap trip menn. Enben mesye sa. Se vre mesye. Sa misye di la nèg. Mesye depi maten nou pa banm zen an mesye. Tout bon, paske la ou pa pase nan baz, ou pa pase nan baz ou lage nou monchè, nou lage nou. Ou nan la, mouche depi vin nan baz la. Monchè li te enpòtan, apèn nou t ap rive lakay ou tou epi nou rankontre nou vin nan baz la menm nou lage sa. Se nan vil la m soti la m vin andeyò la. Pase ou lage baz la. Se baz an, baz an ou ye nèg, pa te ka pa di sa nèg. E yo, li gon bagay ankò nèg. Fò nou ta jwenn ti blan wi. Ti blan fò nou ta jwenn ti blan, pou nou ta rakonte ti blan. Oh, mesye, e pa ti blan k ap pase la, mesye? Oh, ti blan menm wi menn. Ah, ti blan monchè, vin nan baz non bòdè. Yo, ti blan. Vin nan baz monchè. Ah monchè, ou lage baz monchè. Ah, bon, depi lòt jou m pa wè w monchè, pase nan baz monchè. Vin nan baz monchè. Ou make baz la monchè, ou make baz la. Ah monchè, pase lwen nan baz la monchè. Se ti blan, men ti blan, mesye, se ti blan, men ti blan. Men ti blan, men ti blan. Gade ti blan, mesye. Ah, monchè, m pa wè w menm papa, w ap pase de lwen. Ah, Gade ti blan, mesye. Men ti blan, mesye. Gade ti blan. Mesye, gade. Istwa, nèg, istwa, istwa, istwa. Mesye, gade ti blan. Sa nèg sa yo gen ap ri konsa mesye, sa nou gen? Yo, ou pa konn sa m wè, sa m sezi la menn. Madanm wè la m sot wè y ap plimen lòt bò a la nèg. Se vre mesye. Oh! On ti granmoun sot wè y ap plimen madanm wè la lòt bò a la wi menn. Ki ti granmoun sa mesye? Monchè on ti granmoun yo bay pou pè. Pè Ovigo, pè Ovigo. Ya, ok, ok, ou t ap di m sa, monchè, ou t ap di m sa, monchè. Mesye. Jan misye fè madanm la konfyans. Jan w fè madanm la konfyans, se ou wè se madanm la k ap prive, monchè. Ah, Ti Blan, ou pa menm bezwen fache. Bon, yè m tou antre koupe madanm a ti granmoun nan. Ou pa bezwen fache pou sa, monchè. Makè, kou pou kou. Gade yon kou pou kou.